E sa m renmen nan moun mwen yo, yo toujou like bagay. Ban m fè yon selfie. Epi wè m fè l la m lage l sou Facebook. Tou pil like. Pil like li ladan. Yo papa, pa mete m nan bagay w papa. Oh. Sa se ankò. Ey, tou bezwen fè, pa mete m nan bagay w papa. Oh, dezen. Ah, m gen 5 like sou Facebook la, non. Cha! Foto sa move wi. E m gen 5 like sou Facebook la, non. Gad sa pou wè. Ale la, bay 2 like wè, oh! E pa like yo ye. Bay 2 like piti, pozo. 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 Pozo, gade, gade, gade. Wè? 2000. Gade pou wè, gade pou wè non, gade, gade, gade. Apa misye gen 1000 like. Se sa bay yo m ba, bay yo m ba m like yo, wè m m like sou Facebook. Ou ka ba m yo like wi. Gade, foto la m ba m like li. Gade. Shit, moun k ap like bò yo, fè yo zanmi m monchè. Fè yo zanmi m tou men. Ou gen kat de kredi? Kat de kredi pou kijan ou kat de kredi? Wap banm kòb la m ba yo. Kijan ou kat de kredi? Non, bon m te baw enskri m sou Facebook lan deja pou m peye w ankò pou m peye pou yo like foto a. Baz ou pa ka gen like pase m pa kwè. Ou wè ti foto sa? M pral ba nou like pou epi m ap retire like mwen ou wè. Ah bon? M retire like ankò. Kyè la, men nou fòkè, men bay like la pou l ka rive 3000. M ba ou m retire l papa. Oh, gade m ba ou m retire l. Ey. Ah wi, wi. Gen like ki pou. Papa, peye ou like. Ebyen, bon, like, men. Ok, frè, ok, papa, men. Ya, m ba ou l. Ey, m retire l ankò.